Efektivman, nou retounen jan m te pwomèt nou an, e nou gon zanmi avèk nou la ki se Superboy ke n ap pwofite salye. E bonswa, sa fè n plezi pou w la avèk nou nan Kòmsi Wè w. Pale nou de pakou w, kijan ou ye, entwodui tèt ou a piblik la. Salut tous les téléspectateurs, téléspectatrices, ke se avèk mwen jodi. Tout moun konnen se Superboy aka yon sèl atis, Anderson, tout moun konn sa. So, nou salye tout moun, espesyalman mouchwa wouj, mouchwa nwa, e pa gen bif nan bagay yo, e nou salye tout moun Akayè k ap koute nou. E nou salye staff. Bon bagay. So, Superboy man, ann kòmanse bagay yo byen relax. Monchè, felisitasyon. Paske ou, m sonje ou te fè yon videyo, men sa ki atis. Alò, premye reyaksyon m lè m te wè videyo a, m pa ba w manti, m ri anpil paske se yon bagay tout moun ap di, tankou a ou pa atis, ou pa atis, alò li vin tounen yon slogan. Ou konprann? Donk, sa se a felisite. E sitou nou wè patisipasyon Izolan nan videyo an, ki se yon lòt bagay a felisite. Donk, lik ba yo kòmanse la, men kounye a, ou vin avèk Tout fanm se fanm. E ke gen anpil moun ki petèt pote dè kritik sou mizik sa, konsa tou gen fanm ki yon ti jan fache, e ou pa te di sesi, ou pa te di sela, men mizik la fèt, li fèt nèt, e se yon reyalite li ye. Ann fè yon ti pale de sa nan mizik lan la, e poukisa w chwazi antre nan mizik, e poukisa w chwazi, e m ta ka di, met reyalite ayisyèn nan deyò. Bon, m chwazi antre nan mizik, ou konnen mizik m fèt nan san m, sa deja nan san m, papa m se te yon mizisyen ki se yon keyboardist epi yon batè, epi m chwazi m nan mizik. Men, premyèman, sa m te ladan l, lè m di yon sèl atis la, mwen m se yon atis tout jan, yon atis pent, yon atis chante, m atis tout fason. M rapè, m fè R&B, m fè tout sa k gen antre nan atis la, jeneralman. Oh, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ou fè bon R&B? R&B atis, tout sa k gen nan atis la. Talè, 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 talè. Pèmèt mwen di w sa, mwen menm lè yo tande m ap pale, yo di m gon vwa tòl, ou menm patnè m, lè m tande w ap pale, m wè vwa a gwonde, m gen konn ki jan de R&B m fè. Se sa yo pa konprann nan, atis, se sa yo pa konprann nan. Lè atis la ap pale, gon fason l pale, men lè l ap chante, l gon fason l chante. Se sa ki atis. Gen moun ki pa konn sa, lè m di w, se sa ki atis la. Atis la fò w toujou diferan. Lè w wè m nan lari, lè m lakay mwen, gon fason. Chak, w ap di, oh, lè m lakay mwen se Anderson Regis. Epi lè m deyò, m Superboy. Superboy, bon bagay. Ann fè yon ti pale de non Superboy la, paske ou gentan di nou ke mizik nan se yon mizik nan ou ye. Poukisa non Superboy la? Èske kisa w pral fè ki osi super pou rele tèt ou Superboy? Monchè, pou byen di w, gen anpil moun ki poze kesyon sa. Ban m fè yon ti pase men sou sa. Gen anpil moun ki gade l yon ti jan dwòl. M pa kwè si yon moun gade l dwòl paske li sa yon ti jan funny. But, super, depi m piti m konsidere tèt mwen, konsidere tèt mwen kòm super on everything. Super nan tout bagay. Ou te konn jwe Super Nintendo? Super nan tout bagay, atis. Nenpòt sa m touche, m di, ah, bon, ti sa m ka fè. M super nan sa. So, m toujou te konsidere tèt mwen, ok, m ka yon supervisor, I'm like, ok, fò m rele tèt mwen Superboy. Ok, bon. Gen moun ki gade l dwòl, man. Non, bon, e pa ke yo gade l dwòl. Ou konnen, lè w pèt yon bagay, tout moun ap eseye chèche konn sa l ye vrèman. Ok. Donk, men se yon bagay pou n apresye paske ou montre nou ke w kwè nan tèt ou, ou kwè nan travay ke w fè. Bon, vrèman, m kwè nan tèt mwen. Bon bagay, donk ann fè yon ti avanse. E nòmalman Superboy, nou wè lang nan lou. Nou pa konnen èske Superboy se moun ki bò l ye. Ou konprann? Èske se New York Superboy sòti? Èske se ki bò Superboy sòti? M sot la nan Florida la, epi nan Akayè a, nèg Akayè. Se sa k fè Izolan, nou menm nou pa gen pwoblèm, Izolan se zanmi pa m. Ok, ou te konn misye tout lè l te Akayè, te konn ap kouri bay Izo. Ou konn, Izo se patnè pa nou. Se patnè pa nou, e Izolan pa featuring ansanm avèk nenpòt nèg. Ou konprann? E lè m rele Izo, Izo di m ok, kòm se bagay pozitif w ap fè atis, ebyen ann fè li. Se nèg Akayè m epi l ban m bouch la, se sa li. Respè pou Izo, ou menm ki pale ansanm avè m, bon ou konnen li se nèg ki toujou bizi. Jodi a l pale ansanm avè m, yon lòt fwa n ap gen Izo ansanm avè nou. Ok, e ann fè yon ti pale toujou. E nòmalman 2 bèl videyo, kisa sa anonse? Èske sa pral anonse yon albòm oubyen yon mixtape? Pou kisa? Bon, albòm nan m pa tèlman fokis ladan l. M toujou bezwen mete tèt mwen deyò dabò pou m fè tout moun wè m. Bon baz, men w deyò la, tout moun konn Superboy, sa w ap fè nou la? Bon, m toujou mete tèt mwen, tout sa m fè li poko ase. Se sa k fè m toujou ap batay. Batay, batay. Tout sa m fè li poko ase. Men se sa k, bon, albòm nan m expect li, paske Robenson di m monchè fò m lage, fò m lage yon albòm deyò, ou konprann. M salye Robenson, animatè rapwoche, bon bagay. Ok. Ann pale de yon bagay. Lòt jou m te gen yon lòt, yon ko-animatè, yon bon patnè mwen ki, nou t ap pale de rap kreyòl, nou di ke sektè rap kreyòl la yon ti jan, pèmèt mwen di sa, ipokrit. M ap pale de tout moun k ap pran pòz yo renmen rap yo, men lè yon atis ap fè yon vant siyati oubyen yon pwogram, yo pa met pye. Alò mwen menm, mwen pa rele moun sa yo fanatik rap, m di e fake yo ye, m pa renmen nou. si w fè m konnen se yon moun konsa w ye, please, m vrèman pa tolere w, paske la w ap eseye kraze mouvman an, ò mouvman an se solidarite k pou fèt. Pèsonèlman, kisa w panse de sa, e kijan w panse ke prezans ou nan mouvman an pral chanje sa? Bon, mwen menm m pa aksepte ansanm avèk fo animatè, pèmèt mwen di fo animatè, mwen pa aksepte ansanm avèk nèg k ap di ok, sa k fèt la, li pa bon. Fòk nou konnen atis yo fè anpil efò, fòk nou konnen atis yo fè anpil efò. Si gen yon bèl siyati, eseye aranje ansanm avèk atis la. Fè yon jan pou n travay ansanm avèk atis la. Animatè, paske nou pa dakò, ban m tou pase sou pwen sa tou, nou pa dakò nèg k ap fè bootleg sou, paske atis yo travay, atis yo travay anpil. Tankou mwen menm, gade, Si yo fè bootleg album ou, sa w ap fè? Atis, sa sipriz. Sa sipriz, baz. Kèt, sipriz sa danjere. Sa sipriz. Sipriz sa danjere. Atis yo travay anpil. Gade, tande vwa m. Tande vwa m atis. E pa konsa vwa nou ta dwe ye. Tankou le 19 la nou fè yon festival. Ou travay anpil. Nou travay anpil, baz. Sa vle di si yon nèg parèt la, li jwe atis la, l ap jwenn yon gèl pa dwe jwenn. Monchè, nou p ap fin di gangster a non, men n ap jere sa. N ap jere sa. Ok. Bon, pou n pa fè twò vyolan, men sa se pou montre nou ke nèg la lè l travay, li sousye l de travay li, nan yon endistri ke n ap eseye bati. Ann fè yon ti pale de sa w panse de lòt atis nan game nan. Bon, m wè atis yo fè vrèman bèl efò. Bèl efò, ni mouchwa wouj, ni mouchwa nwa, paske gen lontan, li pa t konsa, game nan chanje vrèman. Nou pa p pale de sèlman atis rap kreyòl yo. Ou konprann, n ap pale de tout atis jeneralman, ni nan konpa, ni nan rara, nèg yo fè bèl efò, gade bèl videyo k ap soti men. Lè w ap gade videyo sa yo, I'm like, damn, videyo sa yo fèt Ayiti? Epi w ap gade, tande jan nèg la rap, tande jan nèg la sound. W ap wè tankou videyo, kan videyo konpa yo vin chanje. Tout nèg yo chanje, nèg yo met kòb yo deyò. Se sa k fè si yon moun ou soti pou w kraze game nan, li pa konsa. Mwen menm, eskize mwen atis, mwen menm, m se yon rapè, m tout, m tout nan jeneral la. Ban m di w, m se yon, m jeneral nan yon sans. Ou konprann? Se sa k fè m di w konsa, m se yon atis, m fè rap, m fè konpa, m fè dancehall. You're a complete artist. Complete artist. Thank you, man. Great. So, listen, nòmalman, e m pa konn sa w panse de sa, alò gon demwazèl, yon zanmi nou, e nan emisyon an, n ap salye Naty e Joana, ki te di konsa ke, e li kòmanse wè ke, e men ekspresyon l te di l lan, li di ke li wè ke videyo konpa yo ap bay swag rap. Èske w panse se vre oubyen èske w panse swag fèt pou tout moun? M panse swag fèt pou tout moun. M pa wè yon pwoblèm. M pa wè yon pwoblèm paske. Nan si w ap gad yon videyo konpa, nòmalman, nèg konpa yo lè yo t ap parèt se chemiz, jean nan sere tankou yon kolan, ou konprann, epi soulye a pa ta di yon ponya, e kòmsi y ap, ou konprann, y ap bay, but kounye a la nèg yo se snapback, bout djakèt, gwo sopra, Si w pa fè l konsa, ou konnen kounye a la, ti bagay bwè jenn, si w pa fè l konsa moun p ap gade w baz. E sa k fè, m pase sou yon lòt televizyon, T.I. toujou di w, ok, lè l fè yon videyo l mete kostim sou li, lè l pote l nan BET, BET di l p ap pase l pou ou. Fò w fè yon bagay pou nèg la mache ansanm avèk pou hood la. Paske si w ap fè yon lòt bagay, tankou m te fè yon mizik ki rele M ap rap pou Bondye, m te mete kostim, bagay sa yo. M pa konn ki televizyon ki pa pase l bò isi. Paske jan m te fè l la, li te Non, men bagay sa yon ti jan lèd. Paske si m ap, moun k ap pale tenten yo fè hit, tandiske lè w ap pale de Bondye k ba w lavi a, ou pa ka fè hit. Sa k pase la? Bagay sa pa nòmal. Men nou pral tounen sou sa, sa se yon lòt pi gwo sijè. Men ann ret avèk Superboy. Superboy, bon, m byen renmen prezans ou la. E ou trè pozitif. Ou di m ke ou pral travay pou fè yon albòm, gentan gen 2 videyo, bon featuring, ou trè, ou pa gen pwoblèm avèk atis ki la yo. So, ann fè yon ti pale de Superboy nan mond entènasyonal la. Èske ou panse Superboy pral mennen rap la nan mond entènasyonal la? Superboy gentan mennen rap la nan mond entènasyonal la paske, ban m di sa. Sa k fè w di sa? Pou aprè Goudou Goudou a, yeah, m fè yon festival ki gen 35 gwoup rap ayisyen, m pa mete ni yon ni rap kreyòl ladan l. M panse w t ap di Trouble Mentor. Nèg yo pa di Goudou Goudou. Bon, m pa konnen, ou konn bagay yo. Yeah, donk, aprè Goudou Goudou a, kisa w fè? M fè yon festival 35 gwoup rap ki ladan l, gwoup rap kreyòl ki dèyè a. Epi nou fè plizyè bagay. Non, men ou gen sponsor pou fè bagay sa? Non, bon, ou konnen, nou gen ti bagay, nou gen ti bagay nan men nou, nou pa fin di tèlman gran, ou konprann? Nou gen ti bagay nan men nou, nou poko ap viv. Sponsor n ap vin sou ou. N ap vin sou ou. Men ou gentan ka sponsorize tèt ou deja? Non, ti bagay sa, nou ka jere ti sa tou piti. Ok. M renmen sa, m renmen sa. San djòlè, nou ka jere ti sa. Ok, donk, an palan de jere ti sa, e kisa w panse w ka jere pou fè rap kreyòl la pi bèl? si. Monchè, e sa k fè m di w, m vin ansanm avèk Super Entertainment. Si w ap gade, Èske ou pral sign atis? M gentan pral sign plizyè atis. Nou gen plizyè atis ansanm avè nou. Nou gen Obstacle, nou gen Project Click, nou gen Master Click, epi nou gen yon lòt gwoup ankò ki Low G. Nou gen plizyè nèg, ni Boston, ni Bon, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Nòmalman, men, ou konnen lè n ap gad mache lòt bò a, paske m panse ou konn, you know the thing, right? So, alright, when a label is built, right, and you're gonna sign somebody, the person gotta have some money. Èske kòmsi lè w fin kreye label la, la, ou al, ou pran pa egzanp, ann di ou sign mwen, oubyen ou sign Robenson, bagay sa, èske nou pral gon kòb, nou pral antre?